Mesye, ou pa wè nèg yo vle fèmen lekòl sou nou? Yo, e sa m wè tou wi frè. Lekòl la prèske vle fèmen vre menn. M pa konprann sa k fè sa vre non menn. Paske kounye a menn ou wè peyi a kounye a vin yon bagay kounye a manifestasyon, chak jou manifestasyon menn. W ap fè 2 jou lekòl, rès 3 jou a boule lakay ou. Boule lakay ou frè. Jwe foutbòl. Jwe foutbòl. Yo di yo sa ou pral fè kounye a. Kounye a ou wè tout bagay chanje. Tout ti jèn e T60 ki nan men yo, T65. Pa T60 tou non frè. M60, M65 frè. Sa m di w. Mwen m pa pral nan bagay sa yo frè m. Men se sak pase menm bagay. M pa pran sa nan men misye. Misye pa janm pale anyen serye non menn. Nicolas dekole frè m. Anyen nan anyen frè m. Mesye, pa janm imilye moun non mesye. Ah ou pa janm pale anyen frè. E sa m di w. Baz, yo mesye. Pa janm dekouraje nan lavi sa non mesye. Dekouraje nan ki sans? Non monchè, mesye m konnen nap soufri vre nan moman an, nap soufri vre men pa dekouraje non mesye. Misye chanje, li resi pale yon pawòl serye. Yo, mesye, pa janm dekouraje nan lavi sa non jwe. E vre? Baz, avè map gade kòman m razè mesye, m pa gon goud nan mouda m mesye. Si l te razè avè, jodi a l gen kòb. Gen kòb jodi a. Ah monchè, mesye. Ebyen depi sa l pral jere nou, li pral jere nou. Mèsi Jezi. Mèsi, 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 mèsi Jezi. Baz. Afè m tèlman razè jwe. Oh! Mesye. Se di afè, jodi a gon ti bras. Gon bagay ki tonbe monchè. Gen ti bras. Jodi a m pi mal wi mesye. Sa w te fè la? Aba!